Mwen nèg yo soti pou yo blo m, dezòd, ou wè sou li menm nan, se plen fanm, nenpòt de twa fanm mwen m pa gen youn, m pale yo nan baz, kòmsi yo pa tande m. Fò m fè yon fason kanmenm pou m sèvi ak nèg ki rele Ti Dezòd la. Si m tire misye, y ap konn se mwen, m ap nan cho, m ka menm pran prizon. Fò m kreye yon fason kanmenm pou m jwenn ak misye. M ap kreye yon fason kanmenm. Paske gen plizyè fason yo manje manyòk anmè. Gen plizyè fason yo manje manyòk anmè, m ap kreye fason an kanmenm. Paske m panse, gon bagay m bezwen la, si m jwenn yon moun ki te ka ede mwen, l t ap bon mwen anpil, l t ap pote m byen, men li difisil vrèman. Vre, tan kòm tout zòn sa, ou pa fasil jwenn yon granmoun ki ta sanble yon kèt menn, fò m tcheke m wè, fò m ka jwenn yon pèsonaj ki pou ede m nan fason sa. Pè a, se ou m t ap chache menm. Pè a, m ap deplase fò m adrès ou pou m ka al kote w, pou m ka vin kote w, paske m bezwen w anpil. Bon, gason an mwen pa bay tèt ou pwoblèm. Ou wè, depi w rive nan katye Ti Limen dèyè a la, ou konprann mwen? Wi. W ap gade ou wè gon drapo k moute nan katye Ti Limen dèyè, pa dèyè konsa. Depi w rive la, ou mèt frape, y ap ouvè. Depi w rive la, m jwenn kay. La, depi w rive la, w ap jwenn tout bagay. Men kounye a, fòk ou ka tounen kounye a. Non, m p ap ka tounen paske m gon moun m pral ranpli yon misyon pou li. Men pa gen pwoblèm, pè a, pa gen pwoblèm, pè a, m pral ale kounye a, m pral pran enfòmasyon mwen di se bèl bonè, m ap vin kote w. Pa gen pwoblèm. Enben, dakò, gason mwen. Pa gen pwoblèm. Mesye, pou dat m vin la menm, youn nèg yo pa vini. Nèg yo pa aplike prensip m ba yo a yo menm, ni MJ ni Ti Dezòd youn pa vini. Menm manman baz m pa wè. M ap tann yo la. M ap tann yo. Ti Dezòd la menm, menm, menm. M wè misye gen yon sèl eklere nan kò l, yon sèl angran. Pita la m pral kot granmoun nan pou m ka koresponn ak Ti Dezòd la menm. Pou fè misye kite frekan. Yo frè, pa di. MJ, sa gen menm, sa gen, sa gen, sa k pase? Monchè, mèt poze menm. Mwen pa m ba w menm, papa. Ah, ou konnen m la. Ey, nou pa respekte prensip non. Nou pa aplike prensip m ba nou yo. Pa di sa monchè. M pa gen tan menm. An palan de sa, kot Ti Dezòd? Ou konnen Ti Dezòd ap jere afè lèl pa l menm, ou konnen. Ap jere afè lèl pa l? Wi. Ou konnen menm fòm la. Ah, misye pa vini? Li gen rezon ki fè l pa vini an vre. Kòmsi l te konnen sa m prepare pou li. Men pa gen pwoblèm, m ap pran misye kanmenm. M al kot granmoun nan fè m jwenn solisyon a misye kanmenm. Yo frè! Ou pèdi yon fèy menn? Non, m pa pèdi fèy non baz, m pa pèdi fèy. Yo, ki bagay frè? M mennen fanm nan nan restoran frè. Sa k pase? Monchè, depanse kòb. Depanse kòb baz. Depanse kòb menn. E wi. Anpil lajan pi gwo k ap koule. Fanm nan vini sou moto baz. Sa byen pase. Byen pase menn. M kontan sa, m kontan sa lè n byen pase konsa. Byen pase. Nou pa mennen fanm nan pou mwen anyen. Non, n ap mennen, ou konnen, monchè. Fò n abitye ak fanm nan, bon, nou fè kou fanm nan mennen ba ou, monchè. Byen pase menn, nou byen pase. Oh, a ki la ti mesye? Oh, ou pa la fò m ko fò. Pa lage baz men m ba ou. Monchè, lage baz. Wè, m ap tann ou, m bay kontwòl ou menm. Yo. E m pa kwè tande frè. E pa fanm sa e pa fanm sa dèyè tabouwèt abouwèt la nan men nou. Monchè frè. Bagay cho non, al fè ba yo. Fè ba yo kontwòl. Ale frè. Bon la, ki bon, sa k tonbe? Di m sa k tonbe nan lari a, m konnen chache w ap chache, chache w ye. Oh, m ap chache pou ou, men ou konnen ba yo, fò jere m yon fason. Non, m ap jere w, mwen e bòs m ye, patwon m ye. Kòmanse pa jere, kòmanse pa jere. Kòmanse pa jere m la non. M ap rive sou ou, Men ok, m ap trankil, ok. Pa gen cho non, don. Men ok. Epi li li yon fwa. M ap rive sou ou, wi, poze w, kontinye chache. Pa gen pwoblèm non, frè. Bèl poze. Eben, m p ap rete la non, m ap fè yon lage, ou konprann. Ebyen ale non, al met kontwòl sou lari a, ou konnen. Ou gen kontwòl lari a, nenpòt sa gen a. E, se antèn mwen ye! Ann pale frè. Epi rele m nenpòt sa k tonbe a ban m. On fwa l ye. E li l ye. M lage frè, m lage. Bèl respè. Yeah. Kèt mesye. Ey, fò di m ta twò kou, m ta twò al kot granmoun nan. Non, lè isi granmoun nan ka pale, m ap fè on ti tan toujou la, m ap fè lè la pou m voye kot granmoun nan pou m jwenn li lakay li a pou sa m pral fè a pou m ka fè l. M ap jere lè a toujou. Bonswa bèl pitit, kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? M anfòm, bò isi a w rete? Wi, bò isi a m rete, wi. E ou menm, bò isi a w rete? M pa rete bò isi a non, m rete Bòlsal. Bòlsal? Donk, sa k bò isi a, Bondye? Ou konnen. M al chèche yon moun pou m fè vi m, ou konnen. Ou al chèche yon moun pou fè vi w? Yeah. M p ap ba w cheri, m p ap ba w manti cheri, w lan bon bò a, e moun pa w la. Ah, ou pa gen madanm? Menm si m te gen madanm, m t ap tou, m t ap tou. Sa pa yon pwoblèm tou. Li pa yon pwoblèm? Non, bon m avanse pito. Ah, ou mèt avanse cheri, ou mèt avanse. Yon bèl pitit tankou w, ou pa pè mache pou kò w menm. Pa gen pwoblèm, menm lè w te gen madanm, m ap jere sa yon fason. W ap jere sa? Yeah. Waw! Kèt! Ye mwen cheri, m p ap ba w manti. Waw! Bagay yo gen prensip ladan yo. Anfen cheri, ou mèt tounen, ou mèt tounen poze. Gen prensip nan bagay yo, m ap ba w prensip mwen avan. Menm lè se mwen ki rive sou ou. Yeah. Se mwen k bay bil, moun pa ban m bil, ok? E ou k bay bil? Yeah. M gen dyal, kòm m gen dyal, m gen sitwon. Depi w ap bil, m ka eseye tout sa. Non, se pa sa yo. Ah, se pa sa yo? M ap di w bil pa m. Ki bil ou gen? Fòk mennen m sòti, fòk mennen m al fè Non, se pou sòti a, chak jou n ka sòti. N pa gen pwoblèm ak sa. Fòk ban m kòb pou m itilize. Non, pa gen pwoblèm. Se bon, m ko bay yo. Se yon kesyon. Ankò, gon lòt bagay ankò toujou, m potko di w. Yeah. M gen yon ti pitit. Yeah. Manman m la, m gen ti frè m, ti sè m ki sou kont mwen, fòk al jere sa yo. Ou konprann? Yeah. Sa vle di fò m ka jere tout bil sa yo? Yeah. M pa gen pwoblèm, cheri. Ou konn bagay yo se ban m m a ba w yo ye. Nou gen espesyal konsa ki ban m m a ba w. Depi moun nan ba m, m ap ba li. Nou pa gen pwoblèm. Depi w ap ban m, m ap ba w. Imajine w. Sonje m se fi. Yeah. Ou se gason. M pa ka ba ou, w ap ban mwen. Ok? W ap ban mwen. Monchè, m pa gen pwoblèm sa yo. Mwen kote m ye la, m p ap ba w manti, son. M pa rich, men menm tan tou, m pa pòv. M pa gen pwoblèm sa. Men pa gen pwoblèm, cheri. Moun pa w la, m ap ba w felisitasyon. M renmen sa, ou vrèman bèl. Men ou di m, ki kote w di rete ankò? Ki kote w di rete ankò? Dòlsal. Dòlsal. Men l pa t enterese paske non an pa t ret nan. Non, a vle di konnen ou tèlman pran lespri m, se sa k fè w wè m jis bliye kote a. Men, pa egzanp, tankou konbyen minit ou ka pran pou rive Dòlsal konsa? Nan Uber m ka pran yon 15 minit, 10 minit konsa. Men tankou si m ta vle al lakay ou, èske. Ay non. Pou le moman kounye a m poko ka. Ok, pa pou le moman, bon. M pako ka envite w lakay mwen. Poukisa ou poko depanse? Ou konprann sa m vle di la? Ok cheri, bon, pa gen pwoblèm. Sa k plis enpòtan, ban m nimewo telefòn ou epi. Ay ya, nou potko bay li, m potko ba ou l, ban mwen, ban m ba ou l. Ban m pa w la avan. Ou konprann, m ap ba w pa m nan, oubyen w ap ban m pa w la. Ok, pa gen pwoblèm, m ka ba w pa m nan. Ok. Ban m telefòn nan m mete l pou ou. Non an se Fabiola. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Dakò. E tou pran pa m nan tou. Non, e ke m mete l pou ou, ou mèt tou, w ap tou ban m WhatsApp epi tou m ap tou anrejistre non an. Cheri, m p ap ba w manti, ou nan sans mwen, epi tou ou nan ban mwen konsidere mwen, ou ban mwen. Ni mwen tou cheri, ou konnen. Ou nan sans mwen tou, pase. Faby! Gad on kaka mesye. Avanse sou mwen. Cheri, m p ap ba w manti, ou nan sans mwen. Faby, e, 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 e. Sa k pase w? Mwen rekonèt li. Oh Faby, ou touye m Faby, ou touye m. Talè, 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 m pral pale avè w. Oh Faby. Ban m met linèt mwen pou m pale avè w. Men w pa bon vre non Faby. Cheri, ou mèt poze w. Ban m di w yon bagay. E nan katye a l rete wi. Sa pa regade w, ban m di w yon bagay. Tou dènye manda m pale avè w, mwen di w konsa, pa antre bouch ou nan koze m ankò, ok? Mwen di w sa. Men se yon pwen ou pran. M ap di w yon bagay. M te di w sa deja. Lòt jou w te di m se lwa t fè m sa, m di w se pa lwa t fè m sa, ok? Se pa lwa. E pa tout moun lwa dejwe, ok? Èske sa se mari w? Non. Ou jis yon zanmi. Jis yon zanmi. Ou gen madanm deja, monchè? Sa di w li gen madanm? M te di w menm lè l te gen madanm, sa pa regade w avanse cheri. Ok? Sa pa regade w. Sa se nèg pa m li ye, ok? Nèg mwen li ye. Lè w wè l nan lari ou sipoze respekte l, sa se nèg mwen li ye. Avan yè ou pran yon nèg, ou fè yo divize pou nou tounen menm bagay la ankò. Non, non, non. Oh, Faby. Kote madanm ou cheri, kote? Ou pa bezwen pè di w, mwen t ba w pèmi an, ok? Men ni. Ou wè kou sa w pran la, chèf, w ap pa pare. Kou sa w pran la. Ay, Tony, silvouplè. Nou se zanmi, nou se zanmi nou ye. Mwen pa gen madanm? M te gen madanm nou kite lontan. Ok, ban m di w bagay, ban m di w, non, non, poko ale. M bezwen toujou. M ap di w. Nou se zanmi, ok? Menm lè m te sa, w pa te ka veye m konsa. Dayè. Men sa pou di bagay la twò cho, ou li twò cho. Oh. Ban m di w, menm lè m te m potko gen 18 an m ka renmen, ok? M fè sa m vle ak lavi m, se jis yon zanmi nou ye, èske w ou pa ou bezwen m pou m madanm ou tou oubyen? Di m sa w bezwen. Dayè m. Avanse pi devan, m pral prezante w li di m li pa gen mari, bon, m pa konn si li te gen nèg kounya li jwenn nèg pa l la tande. Li jwenn nèg pa l la, bon, m pa konn si l bon, si l pa bon. Sa gen moun dò la. Pa gen pwoblèm pou sa yo. Ou jwenn pa w la, m rete kwè sa w t ap chache a w jwenn li. Bon, pa gen pwoblèm, dja. M kontan, mon amour. Kounya m pral fè. Men se jis sa m ap mande w. Cheri, m p ap ba w manti, genlè se pa Bondye ki voye Jezi. Bon, m renmen moun sa yo nan sans mwen, paske o kare yo pa pè moun. Oh ya, m se fanm Okay, fanm Okay pa janm pè chay, ok? Fanm Okay ou ye? Depi m renmen yon nèg, mwen rive sou li, ok? Men yon sèl bagay m ap mande w tou, pa bliye tout prensip. Tout prensip yo, yo aplike deja cheri, m pa gen pwoblèm. Ok, ou sipoze respekte tout. Ou menm tou, pa bliye prensip yo tou. Ba yo e banm ma baw yo ye. Dakò cheri? M pa gen pwoblèm. Depi w pa fè m, m pap fè w. Dakò cheri? Ya, ya, ya. Pa gen pwoblèm. M gen yon kote m prale la paske m gen yon bagay m pral òganize la. M rete kwè m ap rele w pou n ka pale. Dakò cheri? Pa gen pwoblèm. Hey! M sezi. Pou li menm li konnen se yon bèl bagay mwen viv la, m renmen l. Li konnen, wè, l pako konnen cheri. L ap konn jòj. Kyèt mesye! Waw! Kisa m dwe fè pou Faby mesye? Tout jan m pale avè l. Waw! Bondye, ede l chanje lavi l non. Mwen vle l chanje paske l pa t konsa. Mwen kwè yon jou l ap chanje. Mèsi Bondye paske w tande. E ou menm kòman w ye? M pa tande w menm non. Mwen byen wi cheri. Sa fè lontan wi nou pa wè. Mwen la, m la wi m la. M poze. Soti m ap soti la. Soti m ap soti paske m byen prese la. Ou prese? E poutan se lakay ou m prale la wi cheri. An lakay mwen ou ta prale? Hee, jan m prese la a, ou te bezwen m? Si w te bezwen m di m paske m ap ba w 5 minit sèlman pou w ka di m sa w ap di m nan paske m prese anpil. Cheri m p ap ba w manti, m vrèman bezwen w. M vrèman bezwen w paske m gon bagay ki trè trè enpòtan pou m di w. Ok, m deja di w m ap ba w 5 minit paske soti m ap soti, m prese. Di m sa w ap di m nan paske ou di lakay mwen ou ta prale. Sa m pral di w la cheri, m swete ke w pran san w pou tande. Ou wè sa m di w la? Semèn dènyè m kwaze avèk mari m nan. Sa m wè a. Mari m nan? Wi. Mari pa m nan? Kisa w wè menm? M wè l ansanm avèk yon ti dam. Mari m nan avèk yon ti dam? Wi. Kòman sa? Kòman? Kòman? Esplike m. Jan m wè moun sa yo ye la, sa pa jwèt. Konprann sa m di w la? M di bon, m kanmenm fòk mwen di w sa. Byen ke m konnen l p ap fè w byen, men fòk m di w sa. Sa vle di fason w wè yo ye a, se kòmsi se yon moun, yo ansanm. Wi, yo ansanm. Eyy! E pa mari m nan, gen yon lòt moun ou wè. Ah cheri. Se pa li. Ou konnen m p ap ba w manti, kòman se pa li? Ou twonpe wi, ou pa santi sa? M pa twonpe cheri. Sa w di m la Louis? Sa w tande a? Mari pa m nan wè ansanm avèk yon ti dam. On sèl bagay m pa ta swete w mete m nan lo non, se paske m e zanmi m ou ye ki fè m vin di w sa. Pa enkyete w, pa enkyete w. M p ap mete w nan lo. M ap swiv sa w di m nan, m ap swiv li pou m wè. Hum! Ala koze papa. M chita la m pa fè anyen, m pran telefòn nan nan menm m bay Lova yon bri. M pran nimewo Lova m pa janm tande l non menn. M ba l yon bri byen rapid m fè l konnen m lakay la pou kòm se l ap vini pou l vin tounen dòmi ankò pou jounen an. Alo, se dezòd cheri. Ah m fin pran nimewo w lan m pa wè èske tande w. M just eseye rele w pou m konn kòman w ye avan tou. Ah ou konnen nou la. Ah m lakay pou kont mwen m pa pran m te just eseye rele w. Si tout fwa ou te pre ou ka rive sou mwen. Koz m anvi wè w men. Ebyen m lakay la sa map fè map voye direksyon ba ou epi wap just pran yon Uber ou vini. Dakò cheri. Ah map tann ou wi. Byen dakò. M pral voye direksyon an pou ou kounya pou w fè sa. Men bon tou pre a wi. Pa gen pwoblèm, banm fè sa, banm fè sa. Banm voye nimewo an bay Lova byen rapid la. Se Lova pral vin la mesye, m pral tou jere sa yon fwa. Yon ti dezòd la ye. M pral jere sa byen rapid papa. Ala koze papa. Antouka Louis, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen pral swiv sa w di m nan, èske se Dakò? Pa gen pwoblèm cheri. Antouka ou kwè m te di w m prese anpil, se 5 minit m te ba ou, m prale. Mèsi anpil. N ap wè ankò? N ap wè ankò cheri. Ok. Kèt mesye! De jou an jou m wè fi a ap vin pi bèl. Men si l te konn sa m te pare pou li, li pa t ap janm di m mèsi. Bon, sa k pase menm nan pa gentan rive sou mwen? Bonswa Kòman w ye? E pa mwen madanm, kòman w ye menm? Mwen anfòm. Chita non cheri. E tou prè la m te ye la wi. E sa m fini pa remake wi. Wi. E tou prè m ye pou kite m ap fè tout pale sa. Bon m te tou prè la, m te vin fè yon ti mache. Enpòtan. Pa avanse pre m non, sa w gen w met w lwen konsa. Alèz kò w non. Tèt chaje. Sa k ap fèt? Imajine jan m deranje w a, m la. E vre. Li sou chans wi Milo. Ou non pa janm pa ka ou menm. Ou konn sa deja. Kòman w ye menm manman? M anfòm. Se pa bèl w ap bèl sèlman. Ou konnen fò m jere ti kò a. Sa enpòtan. Men mwen. M gen rezon. M rete anvi wè l. Ou pa ta imajine sa. Kyèt, bon, pinga ti nonm nan fin fè m vin chita la epi li pa janm vini non. Sèlman li konnen m konn nan rans ak ti vakabon. Humm. Kiyès ki nan pòt la? Se mwen pè a. Ah. Rantre non gason m, rantre. Bonswa pè a. Sa k gen la gason mwen? M anfòm wi, m pa ba w manti, m te di m ap vin kote w, m vin kote w. M ap tann ou lontan la wi. Men paske m pa t la, m te fè yon sòti. Chita, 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 chita. M te fè yon sòti, m annik jis pase lakay mwen, m chanje mayo sou mwen epi wè m tou vin kote w la paske m konnen m te gen randevou avè w la, m pa mize vle jwenn solisyon ladan yo, poutèt sa m vin kote w la la. Gason an, m te gentan di w sa, depi se lè w vini w ap jwenn tout rezilta. E poutèt sa m vin la, daprè jan w pale avè m la, m oblije m vin kote w la kanmenm paske m bezwen solisyon an. Pa gen danje gason an mwen. Menm dòmi m pa dòmi, pè a, pou m ka vin kote w la, pè a. M p ap ba w manti, m te swaf vin kote w la anpil wi. Okipe w. Ey gason an mwen! Gason an mwen! Kidonk la se ti jennonm sa k ap ba w danje a? Wi se li, e li, e li menm, menm, menm pè a. E li menm papa, e li menm k ap ban m danje a. M bezwen pou m fè yon ti pale avè w. Avan n fè pale a, ou pa bwè anyen? Ou konnen m sot mache, m p ap bwè anyen non, jis yon ti dlo. An bon, an an al pran bouche. Gwo bagay. Ay! Kouman k ap sèvi w? Dakò. Li bon, mèsi. Mèsi cheri. Bon sa se ok la. Wi. M plen bagay pou m di w cheri. Ann ale, m ap koute w. Cheri, si m poko konn ki bò m ta kòmanse, ki bò m ap fini menm. Kote w kòmanse a, m ap tann ou. E sensèman m pa t atann ke m t ap jwenn yon moun tankou w. E vre? Sou chemen m. Brèf, sa prezante. E kisa m fini pa konprann ke lanmou an gon jan l rive sou nou yon fason ki ineksplikab. Paske m fini pa konprann ke lanmou se tankou yon pè soulye l ye. Pafwa, ou ka jwenn paw lè w pa remake l nan men jere. Ke li ekri nwa sou blan. Donk, yon moun ki ka fè bonè w pa ta sipoze nan pataje. Se jis pou m di w ke frekantasyon m avè w vle di anpil bagay pou mwen. Wi, sensèman. Se si m ap di w li m met tout kè m ladan l san odas. Ou kontan fè m timid? Papa. Gason m. Di m non, papa. Ou bezwen wè nonm nan k ap ba w danje a? Wi, papa. Enben, fon koudèy. Pè a, e pa ou te gentan rekonèt se jennonm nan deja, e pa ou gentan rale l met nan asyèt la, pè a? Gason an, m te gentan di w sa, depi se la w ye, m pa bezwen al chache l. L ap vin jwenn mwen. M wè w bon vre, m wè w pa jwe wi, paske depi m wè w gentan rale l met nan asyèt la la, m wè w pa jwe. Non, gason an, m di w sa deja, m te gentan di w sa, pa fè m fè plewonas. Dakò, papa, dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Travay pou mwen, papa. Enben, dakò, gason mwen, gade. M apral rezoud tout pwoblèm ou la. Mèsi anpil, papa. M konte sou ou. Ok, gason mwen, ok. Gason m, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen. Wi, papa. Men non cheri, ou pa oblije timid. M eksprime m jès di w yon fason ke m pa fatige m si toutfwa m te vle l pou m te fè vi m. Wi ke li pa fasil men. M panse se yon chans. Si toutfwa m ta jwenn ex ou an pou m di l mèsi pou kado sa ke l fè m kado. Ex mwen an? Men wi. Kote w al jwenn li? Koz pafwa moun nan gen yon moun nan men l li pa konn kisa l gen nan men l nan men. Sa w di a yon reyalite wi men m pa bay ex enpòtans pa site non ex avè m. Se mwen menm ki anfas ou pale avè m. Oh sa e Lova m tap tann. Oh wi. Se jis pou m di w ke avan m wè vi an se yon lòt lang menm. Antre non baby m anvi al pi lwen. M pa gen pwoblèm, m aksepte. Mwen menm pa gen moun nan vi m, m aksepte. Ou si cheri? Wi. M pa swete reviv sa non. Wi, nou ansanm. Ou la la. Baby an pasan map pwofite di ex mwen an mèsi koz m pat imajine si m tap jwenn yon moun tankou ki te rezève m li. Ok. M ka di w spesyal. Mèsi. Ou just bèl, wow. Mèsi. Se konsa, se konsa! Ok gason mwen, ok, ok gason mwen. Ou konn sa w pral fè la gason mwen? Wi papa. Fèmen men w pou mwen tanpri. Fèmen men w. Souke men an, souke li, souke li, souke li, souke li. Antouka cheri, ou konnen m pap rete. M prale. Ou konnen l gentan two ta. Koz ou gentan fè sakrifis lan vini. Yon bagay ke m pa t atann. Dakò. Men ban mwen akonpanye w cheri. Dakò cheri. Jiska nan machin koz. Nèg chili gon jan ou frajil ou pa lage madanm ou konsa non. Pa gen pwoblèm. Bon pwoblèm pou baby. M panse ou tap kite m ouvri pou kont mwen. Non. Ou galan. Yes, e galanterie. Madanm nan konn sa bèl. Yon bagay grav. Bagay tèt frèt la. Nouvèl pou bay MJ. Ouvè men w gason an mwen, ou mèt ouvè men w kounye a. Papa, e mouchwa sa? Ou pa di m anyen non papa. M pa di w depi se lè w rive w ap jwenn sa w bezwen an? E l ap vin avè l, e mouchwa sa m ap jwenn tout sa m gen bezwen avè l? Ou pa kwè nan mouchwa? Bon, m kwè la de bon, m pa konn kisa m fè avè l, epi w di m sa m fè. Souke l 3 fwa! Tonnè! M fout di w souke l 3 fwa! Pase l nan figi w! Anmwey! Kote m ye la? Kote m ye la? Hein? Anmwey! Woy! Woy! Tounen, tounen! Papa, papa m wè m ateri yon kote m pa menm konn ki kote m ateri a non papa. Hein? E mouchwa, w ap tou pran mouchwa oubyen? Di m non papa. Se pa w ap tranble gason m, ou pa bezwen tranble, depi se la w ye ou pa bezwen tranble non gason mwen. Men m wè m disparèt m al ateri yon kote m pa menm konn ki kote a non. Non m te pale w, m te pale w mwen menm pè Kilik, depi se lè ou tonbe se konsa l ye, m te pale w. M pa bezwen pè? Ou pa bezwen pè. M pap gen anyen? Non ou pap gen anyen kote w ye la, ou pap gen anyen. Dakò, mèsi anpil papa. Gade, ou wè mouchwa sa? Wi papa. Mouchwa sa se pou w fonn jan w sot fonn nan. E wi papa. Se pou w fonn. Ay nenpòt kote m bagay, m souke mouchwa m ap fonn. W ap fonn. Mèsi anpil papa, mèsi anpil. Non, isit la pa gen mèsi pou bagay sa yo. Pa gen mèsi? Non, pa gen mèsi. Dakò papa, dakò. Kòm ou di m pa di mèsi, m di dakò. Oke gason mwen. Dakò. Ou wè sa? Wi papa. Malgre m konnen ti jennonm nan pa fasil. Li pa fasil. Li pa fasil non. Men m ba w sa, w ap simen pou li. Ou konn sa k ladan l? Wi, papa. Poud ki ladan l. On poud. On poud ki ladan l. Ok, papa. W ap simen sa pou li. Li bon, poud la bon anpil. Ou konprann mwen? W ap pran l, w ap prale pa vire gad dèyè. Depi w vire gad dèyè, ou pèdi l. Dakò, papa, m p ap vire gad dèyè. Ou tande sa m di w la? Dakò, papa. Enben, men ni gason mwen. Pa gen pwoblèm, papa. Kounye a, men, pa egzanp, kòb pou m peye a, e lè travay la fini? Non, lè w fin fè travay la, ou pa vini tou, ou tou pase nan plas la. Non, papa, m ap vini, m ap vini. M ap vini, papa. Ale an pè. Dakò, papa. Se mwen Pè Kilik. M ap bay anpil sèvis nan kanton an. Tonnè! M ale! Cheri. La cheri oh. Kot sipriz la ou kite pou mwen cheri? Men sipriz la wi. Kote li? Se li sa. Ou janm di m ta pral achte machin pou ou? Ah pou mwen? Wi pou ou. Mèsi cheri. Kounye a w ap mache a pye menm. Oh. Oh! Pou mwen w achte machin sa? Wè, bèl bagay, bèl modèl. Ah ou fè l vre, ou te pwomèt mwen di w ap achte machin, ou achte l vre. Oh cheri oh. Ou mèt rantre, gade pou wè. Ou mèt ouvè, se pou ou li ye. Oh oh! Bèl bagay! Wouch! Hey! Pral byen pase! Youhou! Bèl bagay, bèl bagay! Wou! Wou! Atansyon l pa pati avè w. Wou! Hey! Cheri! Humm! Ou merite yon lòt ankò cheri, ou merite yon lòt bon ankò. Oh oh oh! Mèsi anpil, mèsi anpil. Oh! Sa k pase menm frè m? Yow! An sa touye m non, bro. Ou poko di m monchè. Bon, e sa m ap. Ou sonje ti dam m te di m pral nan restoran avè l la? Sa k pase? Monchè, mwen gade m depanse monchè. Depanse baz. M ap di sa m pa yon nèg ki fouye twòp men baz ou te sipoze gentan di m wi papa. Monchè, sa fè m konnen m pa di w li. 30 000 pesos te mande m prete a wi bro. Sa k pase? Mwen te depatcha l nan restoran. M konnen se ti bagay ke e papa voye m ba l achte men. 30 000 pesos depanse pou li baz. E gaspiye w, m te santi sa wi men. A monchè, ou konn bagay yo deja menn. Manzè gaspiye m. E wè. Wè fanm pa w la, ou lè w pral mennen l, pa mennen l nan restoran non frè. Bon gentan avèti m sa pap rive, men sa n ap fè men ann lage non. Pito w achte papa ou fi lakay ou, mennen l lakay ou frè. Bon pran san w, ann lage papa, gen lòt bagay serye ki pou regle m panse ke w ap gen chans pou vin di m rès bagay yo men. M ap di w la monchè ou konnen. Ann lage pye non baz. Manti, se pa Fabi. M la! Hey, èske w pa wè w pase wè m menm depi lè m te wè w la? Frè pa t nan kò monchè. Ou gen telefòn mwen ou pa rele m kounye a ou kraze baz. Pa fè sa pitit m pa gen tan ou konnen mari ap fè bèl bagay pou mwen. Fè lekòl. Di m non ban m nouvèl e machin nan pitit. Oh li te mennen m al achte. Li te mennen m achte bèl bagay pitit. Bèl vwati. Ou menm ki manke. Kounye a la pitit solèy deyò plaj li ye depi gen machin kote plaj la ye nou la. Ou pa bezwen pè. Nou la tèt kale nou la. Mwen pral la. Talè pitit m pral di w an nou pale de afè machin nan pitit m ap di w kote m prale. M pale de afè machin pitit e 4 kawotchou k ap pale la pitit nou pa pale de afè kote m prale an nou fin pale avan. M ap tande w, m ap tande w. E m vle nou pwograme yon ti tèt plaj pitit. Pa enkyete w m di w sa deja n ap pwograme l. Ou konnen m gen machin kounye a, bagay malè nèt. Paske pitit pa gen mache a pye ankò nan Chili se 4 kawotchou. Cheri men kay la. Chita, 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 chita. Kay vini kounya. Menm lakay mwen la, m tèt frèt. Wi, m vin frèt. Nan fè men menm. Anfòm wi cheri ou menm. Ah m trè byen gras a Dye. Bon mwen pa imajine w. M te vrèman anvi vin lakay w donk byen ke w mennen m, ou pa ka fè yon dejanm kontan. Bon dat m ap di w m ap chèche pale avè w ou pa janm vle. Cheri ou konnen ke moman an vin ak tout reyalite l oblije dakò. Ou pa gen anyen pou bwè? Wi cheri, bon m sot mache wè jan solèy la ye. Dakò m ap tann ou cheri. Bon, pa ka ede m la tout bagay sanse ok. Ou ye mò kan jodi a ou vin lakay mwen. Ou pa nan twò ide. Sa ka pase konsa menm? Kòman sa? Donk m pa wè ti diven ou bwè a pou ou gentan deteryore konsa. Kòman deteryore? M pa ka manyen w? Ou wè di men zanmi love ou ye? Zanmi love mwen men kòman kòman nan zanmi love a m ye men m ka manyen w sa pa ka poutèt si m zanmi love a m pa ka manyen w ou vin lakay mwen m ka manyen w. Wi bon, etan done ke w fòse m kòm la m swete ke ou pa pran sa pou sèvi m kòm yon kritik men si toutfwa w ta anvi di l sa men. Non m pap di l sa. Se yon bon ide. Achte yon bagay la pitit. Mwen menm tou pitit, m pral rive kay yon ti zanmi m ki rete pi wo a la. M pap tèlman rete non. Oh pandan m ap di w sa la, bon men men l ap vini rankontre m la. Men ou menm men mari w menm ki mirak ou sèl, ou mache sèl. Pa di sa, m kite l lakay la nan laptop l ap gade fim pitit. Ou konnen pitit e solèy, enben l pa t al travay jodi a? Non l pa t ale, m kite l ap gade fim la. Ok. Ebyen, sa w konnen m ap fè, m ap kite w ale pou w pa pran twòp reta, pou mesye a pa fache, mwen menm m pral rive pi devan paske m gentan wè zanmi m nan ap vin la. E. Ok, pa gen pwoblèm. N ap pale. Ok. Dakò. Ya. non, ok, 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 m konprann. Pandan l di m nèg la pa la, m pral tou fè yon pye lòt bò a la paske sa m t ap chèche a, e li menm, li menm, li menm, li menm, li menm li ye nèt, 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 nèt. Paske jan manzè ap pale m de afè machin sa depi lòt jou m al manje lakay li a, bagay sesi lòt bò, non, sa p ap pase konsa. Machin sa, menm lè l gentan achte, men m ap kraze sa plat. M pral bay bwèt lòt bò a. Mwen renmen w wi. Pa bliye ke mwen renmen w anpil. M swete w pa repete m sa. Ki kalite love la sa w ap pale m la? Sonje m di w m pral ba w viza. Epi m pa prete twòp non. M pa prete twòp koz fò m ale. Bon, jan ke di m swete w pa di Laura sa paske gen anpil bagay li pa konn. M pa p di sa. Bon, mezanmi m gen anpil bagay pou m fè wi. Cheri, bon gen klou ap frape. E pa cheri, se Fabiola. Oh, Fabi, sa k ap fèt? M pa twò mal non, ou menm? Ah, ou konnen, kot Neyou menm? Neyou pa la non. Kote l ye? Bon, li soti lontan wi. Ah bon. Ebyen mete lontan pa la non, m bezwen pou n fè yon ti pale. Bon, nou ka pale men, di m non. Ah, m pap kache di w. Ou sonje lè mwen te vin manje lakay ou a, ou sonje sa? Wi. E, depi lè sa a, m santi lespri m boulvèse. Kijan m ta vle esplike w sa, tèlman kòmsi m santi ou nan sans mwen. Nan sans ou nan ki fason? Sa vle di m renmen w. Ou renmen m? Bon. Ya. Yo kwè se zanmi madanm mwen menm, m pa konprann. Ay, kòman sa? Manje madanm ou manje li e nan fòt mwen l ale? Ou ka pale, m renmen madanm mwen. Ay, non, non. Ban m di w yon bagay. Gen de bagay m ka fè pou ou, madanm ou pa ka fè l. Non, m renmen madanm mwen anpil. Pa egzanp, m ka ba w bon ti masaj, madanm ou pa ka ba ou l. Men pa, ou ka pale, men. Bon, poukisa w fè stipid? Ou toujou pa janm kite stipid sa? Bon, sa m pa ka fè madanm mwen sa se pou nou anpil, ou konprann? Ok, relax ou. Se zanmi m li ye. Ok, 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 sa ap rete antre nou de a, dakò? Non, pa gen, pa gen k ap E premye fwa ou wè nèg ap gen de fanm? Bon, mwen m pa piti nan bagay konsa, dayè tou mwen madanm mwen. Ok, relax, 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 relax. Ok, ou ka pale, bon, m m pa konprann jan mwen menm non. Bon, sa l ye, poukisa w fè stipid sa la? Non, paske m pa renmen l. Sa vle di madanm ou e sèl ou menm li genyen? Bon, m pa konnen non sa, lè m pale de mwen, m konnen se sèl li menm li genyen. Bon, sa ka rive se mwen. Ok. Nou ka pale, men mwen menm nan m pa tèlman fil li, konprann? Ah, sa k gen la? Sa w genyen, poukisa? M pral fè yon ti masaj pou ou. Non, kò m pa fè m mal, madanm. Ah, e ou stipid anpil. Eben, moun pa bezwen gen zanmi ankò, mesye. M pral fè yon bagay pou ou la. Ban m desann mesye, ti kalm gade sa w ap di m nan. Bagay sa m pral fè pou ou a, l ap trè byen pou ou e w ap renmen l. M gen yon ti krèm la. M pral fè yon bon ti masaj pou ou, yon bagay ke madanm ou potko janm fè. Ban m retire yo. Bon, m pa fin renmen sa w fè a, paske si Relax ou relax. Si madanm mwen vin la, li p ap kontan, ou konprann? E dayè tou, m te kwè se zanmi madanm mwen ou ye tou. Ay non, poze, poze, poze. Zanmi madanm pa gen bagay sa, kiyès ki di sa? Labib la di konsa depi yon moun zanmi moun li pa ka kouche a mari l, pitit. Non, sa pa nan. Pa zanmi madanm ou an, sa m pral fè pou w konn abitye fè l. Ok, kounye a la. Bon, si madanm mwen parèt la, l wè sa, li p ap bon non. Cheri!